tèlman, m tèlman santi m satisfè. Waw, kè m kontan anpil. Mwen, depi se lè m bò kote w, m santi kè m, waw, m pa ka eksprime sa. Se vrèman bèl jodi a, wi. Mèsi. Ebyen, mwen jan. Wi. Se mwen bebe, ou konn mwen rèd anpil, wi. Vrèman? Wi. Ban m di w reyalite. Ou wè kote k gen lyon, depi m ap antre m fè l tounen mouton. Ebyen, ok bebe, m pral ale. Dakò cheri. Depi maten deyò. Depi maten, tonton. Plis pase 3 zèdtan, wi. E pa nan lari a m sòti. E sa sa ye? Sa sa ye? Mennaj. Men kisa? Chita la, chita la, m pale avè w. Epi ou menm fò w kanpe la. Manman w mouri, m ap envesti pou ou, se sa? Sa ki sa? Ou pa wè l ap mache avè w, w ap panse se yon vòlè? Ou pa konnen stil moun sa yo pa janm bon moun? Men tonton m pa gen anyen. Kòman w fè konnen pa gen? Ou te leve nan menm zòn avè l? Ebyen cheri, m pran ti chimen soti. Non, non, ti pa di m bagay non. Men tonton, ou pa menm konn kiyès moun nan ye. Ou bezwen konn kiyès li ye? Rantre. Se konsa ou resevwa l. Rantre. Men sa, rantre. Pitit fi ou, w ap envesti nan timoun nan. Men ak kisa li vini? Sa! Menm li, li pa konn li. Kiyès ou ye jenòm? Pran baryè a. Sa pa gen avni, tèt kòde, vòlè. Bon kounye a ki avni sa genyen? Ti bay vòlè. Pitit fi o, se pa isi a l ap vin gen fanm nan. Envesti nan yon timoun kwè pran sa menn. Tonton. Gason, kòman w ye menn? Kòman w ye gason? Ou fre wi menn. Monchè, m ap chita wi. Ou ka chita gason. Ah, mete w alèz gason. E kot Ti Bradis? Monchè Ti Bradis. Ti Bradis! Ti Bradis! Men mwen, gran frè. M pote yon bagay pou ou la wi. Mèsi. Jan m te byen anvi 5 dola m t ap al mande w m ta M konnen Ti Bradis, m konn sa w bezwen Ti Bradis. Gade Ti Bradis. Monchè m kontan wè w wi frè m. Men kòman biznis ap mache menn? Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Atè a, n ap dewoule. Monchè men. Ou pa ti valiz nan do m. Monchè men, m an kòlè men, m an kòlè gason. Monchè gon ti vagabon ki sot vini la. Mesye k ap soti deyò a? Non, pa enkyete, pa enkyete w, ti vagabon bay. M met sa deyò kon chen men. Ay men, nèg serye. Non, ou s on nèg prensip. Ou s on nèg prensip. Monchè, ou s on nèg. E sa m renmen lakay ou, ou gen prensip. Yeah, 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 yeah. Monchè men, pitit gason m kontan wè w wi men. Bon, mwen m konnen ou. M konnen bagay yo. On ti mwen. Monchè, mèsi, mèsi gason. M konn bagay yo. M konn bagay yo. Monchè, an pasan, ou konnen m tèlman renmen demwazèl mwen. Tèlman renmen Flore. Flore gon jan lè l ap mache. Flore pa janm vle pale avè m non. M ap jere tout bagay yo. Kote, kote? Flore, men mennaj ou. Flore? Wi, tonton. Men mennaj ou. Nou mèt pale wi. Nou mèt pale, nou mèt pale. Flore, men mennaj ou. M ba w mennaj ou. Se moun sa w vle pou M ba w mennaj ou. Tonton. Pa pale avè l. Se konnen w pa konnen wi tonton, poukisa l chwazi pou mwen? Kounye a ti tèt kòde m te wè a. Pale avè l. Ou mèt, bon ou mèt pale avè l. Fè konfyans. Fè konfyans. Fè konfyans. Konfyans. Chita pale avè l Flore. W ap dezobeyi m? Men tonton. Men chita. Chita pale avè l. Flore, fò ti chita pale avè m. Pitit gason m, m ap jere tout bagay. Pa gen pwoblèm non tonton. Flore chita pale avè l. Pale avè l Flore. Flore, Flore chita pale avè l. Pale avè l. Oh Flore, sa w gen an kòlè kont mwen konsa Flore? Alò, ban m di w yon bagay, tout sa w tande y ap di sou mwen yo, se manti yo ye wi Flore. Tande w konnen m gen anpil fanm Flore, se manti tout sa yo ye Flore. E m pwomèt ou sa Flore, bon, wè bato tonton m nan genyen an, okontrè. M gentan pale ak tonton w, m di m ap fè yo lage lòt bò a, paske m konnen bagay yo pa twò bon isi. E papa m tou gen plizyè bis nan lari a, m konprann sa. Men se pa sa k pi enpòtan, se kisa mwen menm m ka ofri w Kote sa w pa konprann nan tou, se pa afè w yo m bezwen, se ou menm m pa bezwen, m gen mennaj mwen, m pa bezwen w. Flore, poukisa w di konsa Flore? M pa gen anpil bagay ke m ka ba w ke kè m, men m gentan konnen w ap bezwen machin pou fonksyone, w ap bezwen moto pou woule. Ou pa gen fanm k ap bay ba w matlòt. Menm si w tande y ap di m gen anpil fanm, m pa gen anpil fanm vre Flore. Mennaj mwen ap ban m tout sa w di yo la. Men, pa di m mennaj mwen se sa m wè k ap soti a? Wi, kisa w t ap di? Ah, Flò. E kilè w ap ouvri zye w? Ou pito mache ak ti vòlè sa yo nan lari a? Moun k ap mache fouye moun nan lari a? Se yo menm ou vle a? Konbyen fwa l fouye deja? Ah, m pa bezwen di w konbyen fwa, men m konn tout ti vòlè yo. Depi ti vòlè a parèt, ou tou wè figi l make ti vòlè. Gen bagay m vle w konprann, Flò. Ebyen ou pa bezwen pale plis, m pa bezwen w gen mennaj mwen. Oh mon Dieu, Flò pa konprann. Flò, apa sa, sa w ap fè dimanch, Flò? Paske m kwè m gen, Flò, m ap pale avè w. Gade m, Flò. Sa w ap fè dimanch? Paske dimanch m te vle mennen tonton an soti, m t ap tounen ansanm avè w. Alò, m pa konnen nan kilè m te ka pase pran nou, paske m kwè m gon ti fèt m ap fè anlè a, alò, m te ka toujou mennen w. M di w m gen pwoblèm sòti. Oh, Flo, ou pa gen pwoblèm sòti. Antouka, mesye, m pa bezwen anyen nan men w. Antouka, tonton, m kite nèg mwen deyò a, souple w al pale avè l. Men sa k pase gason m, sa k pase gason m? Bon, ou konnen Flo ap fè kòlè, bon. Monchè, pran pasyans, Flo s on timoun. E jan m wè w ye la, m pa anvi pèdi w nan fanmi an. Bon, deja di m ap fè fanmi an byen. Fè fanmi lan byen e m pwomèt ou sa w se premye moun nan fanmi lan k ap vwayaje paske mwen menm jou m ap konte la. Monchè pitit gason m gen pwoblèm paspò tou wi nèg. Wooyy m gon bon ajans frè m. Ou gen pwoblèm kòb tou konbyen w genyen? Monchè m gen 3000 dola men m tande paspò kounye a se 10000 dola. M ap mèt rès la. Monchè pitit gason men m ap fè tout mwayen posib pou gen kòb. Men m swete tou pa fè m soufri. Tonton se mwen. Ebyen ok gason m. Monchè, m konnen w gen biznis ou m pa ka kenbe w. Men m ap jere tout bagay. Enben ok, ok, ok. Monchè, pridan, pridan. Epi lè jan de moun sa yo, m pa vle m ap di w nan kòm kwaze avè m. Paske m pa fè. Monchè, m ap fè tout mwayen posib pou jenòm nan pa mèt. Bon, se ti gang. Ti vòlè sa yo, nou pa. Monchè, se yon nèg m tolere, man. Se yon nèg m tolere, man. M ap jere sa. Ok. Yon ti jenòm sa la, ou wè gen avni. Nèg la jèn, li gen biznis. Yo, l ap viv. Yon ti sanzave, ti dye, ti grimas. Al just gwòs li vire do pa ka okipe l non. Ti jenòm sa map chwazi. Sa fòkè a la menn, m pwomèt misye paspò m pa gen kat idantite non. Pase. Mwen genlè pa pase bò isi a ankò, fò. Mesye a mwen pwomèt anpil bon bagay. Li vin ap fè m vwayaje, l ap kontinye lekòl. Mwen menm ti biznis mwen genyen, li pap ka ede w pitit mwen. M ka konprann ke w renmen patnè a vre men pitit mwen konprann. M pap mete men l. Men tonton, bon si m pa renmen l, se mwen k pral viv ansanm avè l. Si m pa renmen l, kisa m, kòman m pral viv ansanm avè l De nèg pa fri, fò w konprann sa, de nèg pa fri pitanm. M pa ka, m pa ka, tout sa w vle m pap ka ba ou yo. Woy, tonton gad kote y ap fouye yon moun. Oh, granm maten sa?